pa m al jwenn mwen. M la wi, pitit, la te leve kidnape. Yo te kidnape w? Wi. Nanou, pitit, pa jwe a bagay serye non. M di w bagay, ou di m pa jwe a bagay serye. Kilè yo te kidnape w sa? Kote w ta prale k fè yo jwenn ou? Pandan m pral di w yon bagay, poutèt ou menm yo kidnape m. Wi, pandan m pral di w yon bagay, mesye a wè m li rele m, li mande m èske m pa konn lòv, mwen pou kò m la nou konn. De mesye yo te di m sa, mwen m panse se manti yo t ap ban mwen. Epi Nanou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non. M gon plan pou moun. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou wè mwa sa p ap fini pou m pa jwenn rezilta. Lè a mwen konn pran pawòl nan men jèn gason. E pa pawòl non pitit, ban m ba w zen. Sa k gen la ankò? Pandan m ap pase, ti nèg lan rele m, li mande m pou Love, li mande m pou Jeff. M di m pa konnen yo. Li bezwen touye Jeff, li bezwen touye Love. Sèl sa m ka di w, bay bagay Love lan vag tande. Bagay Love la, bay sa vag. M pa gen anyen m ap bay vag cheri. W ap bay vag? Non, non, cheri. E do w griyen? E do w griyen? Ou wè mwen menm m pa gen anyen m ap bay vag. Sèl sa m te ka di w, wè manzè fò m vin avè l kanmenm. Bon, e priye m ap priye Bondye. Wè chak jou m nan lari m pa janm kwaze avè l. Gade l gon bon sen k ap mache avè l. Bon, yo dèyè touye Jeff. Sa w ap di la? Sa e Jeff ki pral konn kisa l fè. Men mwen menm, ti pa m nan cheri m ap jere l. E plan ou pral planifye a Jeff la? Kòm ou potko ba l repons. M potko ba l repons. Men ou konnen fò n fè yon chita pale sou sa. E zanmi m ou ye. Fò n fè yon chita pale. Bon, vin la w di m yo dèyè Jeff pou yo touye. Antouka, mwen menm m pa gen anyen m ap bay vag, tande. Bagay love la, m pa gen anyen m ap bay vag. Bagay sa vag. Cheri, m p ap bay sa vag. Bay sa vag. Jan m wè ti nèg sa ap pale ansanm avè m la. Ti nèg lan tou, li gen dwa paske l wè w premye fwa nan zòn nan, l bezwen konn ki tip de moun ou ye, l pran pòz l ap vin poze w kesyon wi. Ou pa konnen konsa yo ye? Antouka mwen menm, bagay sa m pa fin kwè ladan, m pa fin si. Mwen menm, wè Love, fò m tiye Love a men pa m. Wè kòm yo dèyè tiye, yo dèyè sesi, dèyè sela, mwen menm m pral chache yon bagay pou m tiye l a men pa m. Ok, Konsa, ou pran pòz bandi w. Mwen pran pòz bandi, m pa di w anyen. Ou konnen m p ap kite bagay sa. Depi avanyè m pa pran lari. M lakay la, Bigè pa pase wè m. E jan m konnen depi wè li pa wè m, li pase lakay la. Sa k pase? Men se ban m fon ti chita la pou m wè si l ap pase la. Si l ap pase la, m ap rele l. Kòman w ap bouje a lekòl la? Mwen p ap tèlman ret pale avèk ou non paske m trè prese. Avè m mwen pale. Pitit, sa fè kèk tan wi m pa wè. Ah, m panse w pa t zanmi m wi, paske m lakay la ou pa menm pase wè m, ou pa menm konnen se malad m malad. Ah pitit, bon wè jan w chita lakay ou a e konsa m pa mache tou. Sa k gen menm, sa k regle, ban m ann kale yon ti pwa non. Ki jan de pwa li la? Ou pa janm pa sou pwa w menm. Ah, de bagay timoun nan. De bagay timoun, ki bagay timoun sa? M pa di konsa m retire kò m nan bagay sa. Ah, e tout bon? Mwen menm lè w t ap di m sa, m panse se blag. Pa fè m sa Bigèj li kòman e blag la vle di m t ap rete. Pou mwen yo manke touye m nan eta bagay konsa m t ap rete nan bagay sa toujou. Paske fanmi m li ye a. Pa non, kite l pale, pale non, renmen ap fè dlo. De bèl timoun tankou nou. Antoulèka mesye m ale. Ah mezanmi, sa n ap tann konsa? Rele sou kò mesye m ale. Si yo te konnen te mwen menm, yo t ap pran m. Bat nan kisa m al lage tèt mwen? M ap lage sa menm jis. Misye, misye ban m yon zam, misye di m. Kèk mesye. Gade la gon bon ti van mesye. Oh, kado. Bonjou. Rive la non. Wi, sa k pase la? Jan boujwa lekòl la. Bay m bon semèn la de m pa lekòl. Oh, Sa sitiyasyon peyi a vrèman. La si dirijan yo ba nou an te di nou yon bagay pou te di yon mo pou nou mwen nou ta delivre. Lè e bannann n ap bannann nan mwen. Sa k pase la? Konbyen tan ou fè pa al lekòl la? Yon semèn wi. Oh! Tèlman peyi a pa bon menm. Wi men nèg sa yo menm se bloke lari, bagay, met kamyon agoch adwat a. Men nèg yo ap fè kidnapin men li pa bon pou nou. Lè n al lekòl nou y ap kidnape nou menm. Epi sa k pi bèl la ankò, nou pa ameriken, nou pa ris, y ap mande nou gwo lajan ameriken. Epi yon ti peyi nou ye, nou se yon ti peyi pòv, epi e goud nou gen. Y ap mande, y ap kidnape nou, y ap mande nou gwo lajan ameriken. Nou gen kòb menm. Kòb menm non menm. Pa yon bòb bad. Nou vire fas nou lènmi an. Oh, oh, sa fè? Yo, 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 pa bouje. Pa bouje. Sa fè aksyon sa la? Oh, la ou menm menm? Sa fè timoun sa yo la menm? Se m ki fè lajan. Li kidnape timoun sa yo menm. Non monchè, timoun yo inosan menn. Kan wè timoun yo se malerèz menm jan avè nou yo ye jwè. Sa m di w la menn. E dèyè moun nou ye a li menm pou nou jwenn. Timoun yo pa pitit nou anmèd non menn. Timoun ale tande timoun. Nou ale. Ale menn. Mwen kòmanse ka fè misyon m nan wi papa. E grenn nan bouda li ye, tout raje nèt pou n ap mache chache yo wi. Foure pye nan bouda yo jan l ye. Ay la la, la m pa nan krèk avè yo. Lage, nou p ap swiv timoun yo non. Desann pou n desann. Desann. Lari a konsa l ye menm. M bezwen kòb menm. Fè misyon madam nan la, m bezwen kòb. M pa bezwen anpil moun. On grenn la bon. Depi m jwenn grenn nan m bon. Enben bagay cho non, fò nou chache li bòs. Enben nou fè chita non. Che, ki bò nou ta kanpe la? Ann al kanpe pi lòt bò a menm. Isi pi bon menm. Non monchè la, nou ka jwenn plis moun monchè, nou gaye sèvèl yo la. Nenpòt sa k vin nan wout nou ap pran li. Kanpe la. Yo! Pandan se tan bon banm di w menn. Wè bagay sa ou toujou met nan tèt ou menn, pa fè yo, kòmsi pa nan kidnape timoun. Se sa m di w la jwè. Wè nèg ki ap fè bagay sa yo, se de seri de nèg ki pa reflechi, nèg sa yo pa gen gran may vre. Lè w fè sa, e pa yon timoun nan menm. Ou pral fè avè l. Pa yon timoun non, se yon malerèz menm jan avè nou li ye. Kounya lè w chwazi fè sa menn. Nèg sa yo pa gen konsyans. Se sa m di w la menn, nèg yo pa gen konsyans. Antoulèka papa, moun voye w dèyè a se Jeff ansanm avèk Love. Wè Jeff avèk Love, wè m pa wè m konsa ke m pap fè abi, dayè mach la byen m pa fè abi. M bezwen 100 koule paske mwen menm fò m jwenn kòb. M la, m bezwen fè misyon m jwenn kòb epi tou m achte bal. Aye bal mwen prèske fini la. Depi wè m jwenn 2 moun sa yo tou elimine. Tou elimine. Sa m di w la depi wè w jwenn yo w wè se kidnape yo, tou elimine yo. Ki tou fè foto kò a pot ban mwen. Ki tou pa touye nenpòt timoun nan papa sa m di w la men yo 2 a m bezwen. Depi wè m fin jwenn yo pou m jwenn foto epi tou m voye bay madanm nan. Pou m fin avè l. Sa m bezwen fè. Bon, kontinye lawout. Mwen, yo, zanmi, jan mwen, ipotizan, fò m chache yon moun wi pou m met ladan, zanmi. Oh, ou pa di anyen non. Mwen nan zòn nan m ye la, m ap ba m jwenn yon moun la wi baz. Se sa machin nan. Pa pran l bòs, fann yo anba bal li. E m bezwen, m bezwen. Yo, malo piti menm. Sa gen la mesye? Oh. Sa gen menm. Sa gen menm. Sa w ap fè nan lari a la menm? Ebyen, nan lari a, nan brase menm. Yo, ebyen m bezwen yon nèg la wi frè. Poukisa mesye? Pou m mete l nan dòmi paske m anfas la yon jou. Ebyen sa w ap fè? M pa gen pwoblèm avè l non, men m ap fè yon bagay, sa m fè a lajan men, fonksyone. Sa, yon nèg tankou m, men a misye, wè m sanble yon nèg ki p ap sèvi yon bagay a lajan? Bon, mesye. M pa janm jwenn yon misyon san lajan menm. Mwen gen dwa mesye, a lajan m sèvi, mesye, nou pa t mande nou fè m fè yon misyon pou nou pa ban m lajan. Fize nou toulède a. Aw, fize. M di yon gwo bagay wi. Yo sa w ap tou antre menm. Ban m tou bay misye zam menm. Talè zanmi. Sa p pase. N ap ba w zam wi. N ap tou ba w li menm. Kòman ou ban m zam nan? A di zam zam nan mwen menm. Sa li. Sa li. Bon ou tande. Men mesye, men gen zam pa mi mesye. Men sa w ap fè? M pa gen pwoblèm pou m avè nou. Men sèlman m di nou mesye. M pa gen pwoblèm pou m jere misyon pou nou. Fò nou kale m kòb mwen. Si nou pa kale m kòb mwen, fize nou toulède. Fize nou toulède. Ap banm bagay la nan lòt timoun. Bonswa timoun, kòman nou ye? Nou byen, ou menm? Nou byen tou. Sa n ap fè la? Ah, nou chita n ap pale. Nou pa konn yon timoun ki rele Jennifer? Non, m pa konnen non. Bon, antoulèka, m wè Love ap dedouble sou mwen, kòmsi e mwen ki te pran l, e mwen ki te pran l. Genlè mwen ki te pran Jennifer, m te fè Jennifer ale. Hey, m wè avè yo kidnape m poutèt li, fò m jwenn avè yo, fò m jwenn. Sa w bezwen konnen de kisa m ap pale? A monchè, sot kò la, bebe. Sot kò la. Foure l dèyè foure nou la menm. A men m ale menm. N ap ale lòt semèn mwen. Ale. Kisa kò la w ap fizye m la? Yo, kanpe la menn. Mèd pou ou tande se kanpe la. Yo, sa prale la menn. Sa te gen nan mouda li menn. Sa l ap bat pou m pran misye nan baz la menn. Si nou met misye avè nou l ap bon wi menn. Shit menn. Yo, mache pi ba menn, gad sa fè enpe la. Si m ta renmen kwaze a moun sa, m fann tèt yo la menn. Kèt mesye. M alèz zam nan devan m la. Fò m mete kado. Mwen m ba mesye yo fè yon misyon pou mwen. Yo poko janm vin kote m pou yo di mwen. Mesye sa yo gèlè panse m konn nan gran gamoun. Konnen yo pa konnen m wi. Gèlè e bay mesye yo bezwen pou m ba yo wi. Antoulèka bon m pran lari a tande. Dam nan fè m kado yon ti rad, gad kijan l bèl sou mwen. Epi kounya, m pa ka wè moun nan. M la m ap plede pase mizè nan lari. Voye moun sou wout mwen non Bondye. Madam Love ou di, yo pran, ala manzè.